toujou travay, li menm li pa jwenn, li pa janm travay. E pa pran di l ap pran. Si l di w ane a ba l travay, paswa sa pa gon pwoblèm pou sa, pou w move nan eta sa, m pa wè sa gon pwoblèm ladan non paswa. Wè ou menm? Se kouzon. Wè ou menm? Wè ou menm? Tonnè kraze m m ap sèmante, ou kòmanse ap mal pale. M ap kite kay la pou w tande. An mal pale la paswa. Wi, m ap kite kay la pou w. Paske si w la ou ka di konsa pou m bay kouzen de pou l travay sou li, m ap kite kay la pou w tande. Oh! Non. Kot sa m di w la pou ki tan m moute konsa? Epi paswa, ok, dat tè a nan men w paswa. Li nan men w lè w rekòlte, li pa janm ba w pwoblèm, ou pa janm ba li. Si l mande w ane a pou l travay, e si l travay se pou ou l ap travay tou w ap jwenn ladan. Sa pa on pwoblèm pou sa m pa wè sa kon bagay ladan paswa. Se konplo nou fè. Se keminoze nou fè. Se pa fè keminoze. Kòman yo di a? Si m pa fè ke, e kite m pale, si m pa fè keminozo, menm moun avèk jan grangou yo, kay bare ti nègè m nan, pou koze avè l, ou manman nou ye. M al pale avè yo, di yo, yo rache mawon. Menm moun ankò. Antoulèka, paswa, tande, tande, tande byen sa m ap di w. Bagay fanmi, m pa antre nan sa. Kòm ou te vin esplike, mwen ka toujou ban w ide. Debout se kouzen w li ye, dè m pa antre nan koze bagay fanmi a fanmi, sèl sa pa met dlo pou mwen, m pa konn anyen de sa, m al fin okipe pitit la. Anben, e sa pou di wi, e sa pou di, paske kominozyon nou fè. Kominozyon, epi si w wè sa tou prèske pa gen, iya p ap pati. Mwen menm m pa sòt di sa. Een, sa w te panse a, sa w panse a, se nan kòdye m la kout. Ni ou menm, ni Deboul, n ap fè menm chimen. Mwen m ap fè yon chimen pou kont mwen. Wi. Bon. Ase. Ba. Y ap konn jwèt. Kite yo la. Y ap vini. Y ap tounen nan afè a. Sèjousi yo, mesi m santi m toumante. M pa konn sa pou m fè. Ooh, m pa gon zanmi nan bouk la pou m eksplike pwoblèm mwen. Dafka li menm, depi avan yè, li desann lavil li pa sonje monte. Omwen, si l te la, m ta rakonte l. Ok. Oh, frè Samuel. Ok. Se sèl moun m ka rakonte pwoblèm mwen. Nou mache nan menm legliz, s on sèvitè pou ok. Bon m al kot frè Samuel. Ok, Bib la, fò m al avè l paske lè w se sèvant ou pa ka mache san li. Dave. Wi, kòmandan. Sa k ap fèt? Mwen la wi. Ou anfòm menn? Anfòm wi. Ou ap fè pwogrè? Kote sa? Wè monchè, w ap fè pwogrè. Bon, gad lestomak ou menn, gad gwosè w. Avan yon timoun la kounye a gad gwosè w gentan ye. Ki bò sa kòmandan? Monchè, moun nan ap sexy koulye a monchè. W ap, sa vle di w te pi gwo? Wi, m te pi gwo nèg. M te pi gwo nèg wi. Ban m nouvèl ou non menn, sa k regle papa? E pa non la trankil, nèg ap fè grimas. Ah papa, ou tèlman fè pwogrè, menm dezòd ou kòmanse ap fè nan bouk la. Kisa kòmandan ap fè? Non, ou fè dezòd. Depi lontan ou rekonèt mwen timoun m ye nan zòn nan kòmandan, ou konn m ka fè dezòd. M te konnen w se te yon bon timoun. Men ou kòmanse gate. Jiska mentnan mwen bon timoun wi. Ou kòmanse gate ou pa respekte granmoun ou. Kisa m fè kòmandan? M pa fè pyès anyen non. Ou pa fè pyès anyen? Non, yon moun ka chwazi ba w manti sou mwen senpman. M pa fè anyen, m pa fè anyen non. Sa vle di Paswa ap fè manti? Paswa? Wi. Ou pa konnen Paswa se kouzen m? Paswa pye gaye? Wi. Kisa l di w? Ou pa, nou kalonnen, ou menm avèk mesye zanmi w yo, nou kalonnen Paswa ak kout wòch. Moun nan ka toujou ap fè manti, m pa ladann, m pa konnen, m pa konnen. Ou pat la lè nou. M pa ladann. E, sa k pase la menm? Sa w konnen w ap fè la menm? M pa konnen, w ap di m wi kòmandan. Aprè tout dezòd nou fin fè, nou kalonnen Paswa ak kout wòch, sa rete. Al fè, al pale mesye yo. E an menm tan sa tou m gon bagay, yon sèvis m bezwen nan men w menn. Wi, kisa l ye? E, m gon kann lòt bò a la m sot taye l. Kounye a m ap bezwen ou menm avèk nèg ou yo, zanmi w yo, pou n al ban m yon kout men pou m rache chouk yo, paske m gon diri m pral mete nan tè a. Chouk kann pou n al ede w rache? Wi, pou n al ede m rache l. Enben, m ap panse, m ap panse pou ou kanmenm. Pa di m w ap panse pou mwen. Ou pral jwenn mesye w yo, epi mwen menm w ap ban m jou a. Enben, m pa jwenn mesye m ap pale avèk yo, epi m ap ba w jou. Enben, pa gen pwoblèm non, menn. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm, kòmandan. E piga plent sa rive jwenn mwen ankò non, papa. Non, pa gen pwoblèm, sa p ap fèt ankò. Enben, oke? Dakò, kòmandan. Dakò. Se sa m pral di nèg yo la. M konn k al pa devan nèg yo, m al di nèg yo kòman de mwen sa ke. Tcha tou menn, m panse se bagay fi a misye ap pale m la tou wi menn. M panse se bagay fanm nan m konnen menn. Kè m gentan kase menn. Paske misye ap pale m de bagay fanm nan la menn, kè m gentan kase. Bondye pou mwen te bay plas mwen te pale menn. Mesi Bondye pou lè pa konn si te tande pa konn sa mesi. Te nan lage sa la menn, te kwaze la, te ka te tiye m la menn. Se pa bon. Dakò, toujou ale. Onè nan mezon an. Bonsoir frè Fleron. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Ki bon van k voye w bò isi a la? Ah ou konnen. An pasan m te bezwen frè Samuel. Se sa k fè m pase la wi. Si m byen konprann, si e pa t pou frè Samyèl ou pa t ap pase la, pa vre? Non, pa konprann li konsa. Ou konnen, frè Samyèl se frè legliz mwen, jis m bezwen l, m pase la, m pa pran sa konsa frè Fléo. M konprann. M ap rele l pou ou. Enben oke frè Fléo. Samyèl! Fléo! Anjna wi ki vin kote w la. Bon se Anjna. Bonjou sè Anjna. Frè Samyèl kòman w ye? M anfòm e ou menm? Byen gras a Dye. Ah Bondye beni w sè Anjna. Ou menm tou frè Samyèl. Ki bon van k mennen w la sè Anjna? Wi frè Samyèl, se yon bagay trè enpòtan m gen pou m eksplike w wi. E vre? Wi. Wi sè Anjna, jodi an oubyen? Kounya, kounya, frè Samyèl. Kounya la nou pap ka pale non, m prale epi m pral jwenn ou rapid paske m gen yon bagay pou m al pale avèk frè w la. Sèlman frè Samyèl fò w vini wi. M ap vini. Trè enpòtan frè Samyèl. M ap vini sè m. Enben oke. Ou mèt konte sou mwen. Enben oke, m pa rete non mesye yo. Enben oke, dakò, Bondye beni w. Ou menm tou frè Samyèl. Dakò sè Anjna. Oke. Ou mèt espere m ap vini talè. Enben oke frè Samyèl. Dakò sè m. Ou menm epa w fin bwè tout lèt la menm. Banm sa papa. Oh oh. Menm sa a m ap bwè tou ou pa ka kite m bwè l. Men se frè nou e se sa k vi a. Ale non papa. Ok pa gen pwoblèm. Samuel. Wi. M bezwen w wi menn. E vre? Kounye a menm? Wi menn, gon bagay m pale avè w wi menn. Li pap dire lontan non menn. Men di m li non menn. Sa konn pase menn. Depi kèk jou menn m te bezwen di w sa men m jwenn okazyon an m oblije di w sa. Men kisa l ye papa? E ti grenn sa non menn. Mwen menm Fleo. Men Fleo, gen bagay ou konnen m pap ka fè Fleo. Ki difikilte k gen nan sa? Fleo, pa bliye, mwen se moun legliz. Sè Anjna se legliz la li avè m. Bay moun tèt fè mal a kesyon bay moun legliz, si w bezwen sè Anjna, ou konn tout kote pou wè l. Ou konn kay li, ou ka wè l nan lari, ou ka al legliz la tou k ap pi bon pou ou pou w ka wè l Fleo. Ou konn ki pwoblèm m gen avè w? M pa konnen non. Pa gen sa m di w ou pa di lekontrè ladann non. Men si sa w di m yo Fleo, m pa kapab. Fòk m di w, fòk m pran yon fason pou m fè l kanmenm. Ok, ok, ok zanmi, ok. Men m wè si w te pale ansanm avè l omwen m te ka gen yon ti chans anplis. Non, Fleo konsèy mwen pou ou, ou konn tout kote ou ka wè fi a, chèche wè l, mete may. Ok, ok, ok. Ok? Ok baz. Pa gen pwoblèm. Pa gen anyen m janm di w ba l enpòtans. Epi pa pa al nan manje m nan anndan non, ban m antre pou m wè si w pa pral ladann frè. Ou sot bwè lèt mwen, e nòmal pou m manje nan manje w la. Pa gen pwoblèm. Kounya ou gen cheval papa. Monchè, bwa mayi sa yo m sot taye ba li la frè. Lòt semèn nan la, konbyen kòb nou wap vann sa la menm? M pa pran li monchè. Oh. Poukisa wap kite? Li pa ko fè pitit non. E vann cheval la epi nou chita nou bwè kleren. An e sa w di? Vann cheval al chita nan baz. Yo, lò nou fè m an bagay papa. Ki bagay li ye la? Oh, sa gen la, sa gen la mesye? Wè, lè w bwè kleren fò aranje w papa. Sa misye ap di la mesye? A misye vin tou move sou mwen. Sa gen menm? Oh, kòman se di konsa menm? Lè paswa vini an menn. Sa gen ap pale konsa mesye, sa nou gen la? Mesye nou konn tafya m pa negosye a nèg avèl. Kote yap pale chet menn. Ou menm lò di w lò tap pale chet ou yo menn. Non mesye poukisa nap pale fò konsa mesye? Non monchè wap devan lè paswa te vini an menn. Wi. Te di konsa oh m avè Pasli. Pasli. Mwen p te gon koze konsa. Oh Lè w te nan kleren an ou pat konn anyen menm. Sa vre papa. Lè w bwè kleren papa, pa lan tenten. Mwen menm Dave ki te di koze. Ah monchè. Kòman yo fè kont sou mwen? Yo Dave. Ah monchè, misye ap pale bann betiz bagay se sit menn. Epi papa, si m pat met pòz move m papa, m te ka bat nèg la pou granmesi papa. Monchè. M te ka bat nèg la si m pat met pòz move m deyò papa. Lè a rale manchèt wi menn. Ah men se konsa nou fè kont sou moun? Dave. Dave, wè misye, n ap kòmanse raje misye nan kleren yo tou wi menn. Non, nou pa kite misye bwè kleren ankò non apa. Wi menn. Paske misye, lè misye sou papa, li pale anpil bagay nèt menn, m pa konn kote l jwenn bagay fatra sa yo l ap pale. Monchè, depi lè misye bwè kleren zanmi m wè tout tèt li varye nèt wi menn. Misye varye menn. Monchè, e pa mwen ki di koze a tande menn. Ban m di nou mesye, kite koze an pawòl mesye. Ou konn sot kwaze ak kòmandan Deboul mesye. Eh eh! Woy! Ou pa mouri la, kòmandan Deboul wi. Talè, genlè zonbi misye ki vin pale avè nou la. Ban m di nou Deboul. Deboul ou di m wi. Kòmandan Deboul m kwaze. Sa misye di w menm? Yo, Gege, se pa misye ou te di konsa ki kase madanm kòmandan Deboul la? Monchè m pa di koze, pale menm. Oh! M di w m pa di koze wa di m te di l menn. Ah monchè. Lè m vin wè misye a m vin pè apa. M panse se kesyon l ap poze m wi menn. Mesye, tout bagay nan vant mwen bouyi mesye. M panse misye ap tire m baz, nan raje sa. Enben, e chodyè a ye nan ou bouyi a. Monchè, pou m di w yon bagay baz. Ou menm ou toujou pran tout bagay ou pou blag. Ou konn sa misye di m la menn. Ban m di w non menn, nou pa prale. Misye di m la menn, kann li an la lòt bò a menn. Li kase yo, li gentan koupe yo. Kounye a la pou n ale de sa te rasin yo. Sa w di la? Ki moun, timoun ki ret lakay li? A nèg frekan mesye. Gen bagay ou pa di an ale ou pa pale. Kisa w di la menm? Al jwenn Deboul, al jwenn Deboul pou fè. Misye wè li sanble nèg ki konn. Oh! Frè Samuel, kilè w gentan rive la a? Bon, sè Anjna, ou sezi. Epi, sè Anjna, men ki bò m pase? M pase la nan do kay madan Djo a. Pale, paske jan m te wè w di ou bezwen m nan, m santi w bezwen m an ijans. M oblije gentan di yon fason, m sèlman fin di sa m ap di a freo a epi m kouri. Lè m rive la, mwen m pa wè w. M byen sezi. Ah, ou entèlijan, frè Samuel. Ebyen ou konnen, depi w nan kisa w pa ka pa entèlijan. Ebyen se sa k sèvitè Bondye a wi, lè w respekte pawòl. Wi, se sòlda nou ye. Mwen sou chèz pou ou, frè Samuel. Non sè Jna, ou pa bezwen enkyete w non. E vre frè Samuel? Wi, ou mèt kite chèz la, m ap chita la, nou ka pale. Nou ka pale. Ebyen ok frè Samuel. Ebyen ok, ban m chita. M ta pral ba w chèz ou frè Samuel. Non pa enkyete sè Jna. Ebyen, ban m chita la frè Samuel. Ok. Wi frè Samuel, m gen yon pwoblèm k ap trakase m depi avanyè. Ou konnen m pa gen pyès zanmi nan bouk la. M gen yon ti dam zanmi, men depi avanyè l desann lavil, m pa janm wè l frè Samuel. M di, se ou menm ki frè levanjil mwen, se ou menm m ka rakonte l. Ou ka pot yon konsèy pou mwen? Sè Angela, m tande w. Men ou konn sa k rive? M toujou la pou m ba w konsèy. Nan tout sa ke ou ye, m di w ke mwen menm, m la pou m konseye w, menm jan ou menm ou te kapab konseye m tou. Wi, frè Samuel. Paske nou tou de, nou nan yon sèl kò. Wi, frè Samuel. Men kisa k rive w menm? Wi, wi, frè Samuel. Pwoblèm mwen kisa l ye? Èske yon moun ki legliz ka gen yon relasyon avèk yon payen? Di w, ou wè lavi? M sot pale avèk madanm lan, m sot pale avèk madanm nan pou sa k ap pase m. Avanyè, li pati l abiye byen fre. Mesye gade sa k ap pase mesye a yon trangle menm. Li abiye byen fre li pati. Vini l vini, l ap fè, l ap fè dife, l ap fè krache l voye dife sou mwen. Sa poko janm anyen. M al poze ti mesye yo kesyon ankò, yo sizonnen m ak kout wòch. Kout wòch fè lapli e loray, e le gwonde klak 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 bloum. De boul la ankò, li vin mete yon kesyon tè nan tèt mwen. Ay! Ayayay! Mwen menm pa swa pye gaye pou m pa malfektè. M ap malfektè. Tout ap, tout ap pati grenn pa grenn. Mwen m ap pran yo, m ap pran yo grenn pa grenn epi mwen ap kanpe kim. Ay! Ayayay! Aboli sa! Aboli sa! Bon, sa m ap fè la? Fò m t al nan jaden an. Fò m t al nan jaden an wi. Si m t al nan jaden an la pou m al wè yon ti dlo. Kèt. Bon, an n al met ti dlo a nan jaden an pase jaden an se jaden. Kouzen! Oh! Kouzen! Sa w chita ap fè la? Ha? M chita la, ti dlo sa m ap kondi la. Kòman w ye? M ap kondi la pou m wè si m te ka mete nan jaden an. Ou wè sa m di w la? Pase m gen yon ti pla. Men kouzen, pa di m se depi maten ou chita la a non. Ou konnen bagay yo. E mwen, e nan jaden m prèske fè tan m wi. Kouzen, ou bliye si se moun malad ou ye kouzen? Ah! Kouzen! M maladi nou, m di w sa deja, e pa maladi. Se maladi bagay la li, ou konnen. Maladi ki bagay sa? Ou konnen, yo di m sa pou m fè a, m pa vle fè l. Ou konn sa m di w la? Men ou renmen trangle a? Ah, non, e pa renmen m renmen l. Se mwen k swa, m pral fè l kounya la. Ou konn sa m di w la? M pral kot lwa yo, paske, kouzen, ou konnen. Mwen, ou konnen se pa w yo, ou pa ka lage yo. Wi. Ou pa ka lage yo nan kisa? Ah, mwen pa ka lage yo, fò se pa m yo ye. Kouzen, ban m di w yon bagay. Wè nan laj ou ye la, ou son moun malad. Wi, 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 wi. Pa ou nan moun mezi lasent jounen pou ap pwonmennen a manchèt nan men w. Ah, ou konnen. Se mete moun travay jaden w yo pou ou, w a peye yo. Ok? Monchè, m te gen dizon pran moun nan vre wi, men jaden sa m pa ka bay nenpòt moun travay sou li. Kouzen, si w ranje kò w fin mouri la, kounya w pral lage m nan bouk la tankou yon boutèy. Ah, Bouk nan, ou pa konn bouk nan ou bon se mwen, se mwen menm, se mwen m pa swa pye gaye. Hay. Epi kote w konnen m te ye la kouzen? Nan kann nan m te ye nan pwent dèyè a, m t ap taye kann la. Ok, ok. Epi m te gen pen a zaboka m t ap manje. Kòman, avèk nèg konpè Anoli yo? Wi, yo, wi gentan ale wi. Ah, konpè Anoli, mesye jan m bezwen konpè Anoli. Ki moun k mennen w la pastè? Kisa l di menm? M bliye wi men, m bliye, m bliye dosye sa manman ansanm avè l la. Epi tou, ki eta tèt ou ye la pastè? Non matant, manman m te penyen m wi, se nan wout la m fè tèt m ap grate wi m te lage yo. Ou konn bout madan paswa lè l penyen w lage tèt ou l ap kraze w, atansyon sèlman. Epi tou Pastine, manman w vin la li di m konsa l kwaze w avèk 2 jèn gason. Pitit pa panse paske w kòmanse pouse tete a la w panse w demwazèl non. Byenvini w byenvini wi. Se pa vre non matant. E bon. Esplike ta paske m al gade ak la Victoire. Menm kan sa ou pa ka chita nan raje a, jèn gason yo di ap esplike w a ki la viktwa. Y a pral nan yon andwa kote moun ap pase epi pou yo esplike w li, e si nan raje a yo te gen yon lòt entansyon, yo te fè yon bagay ki pa t sa. Non te gen moun ki t ap pase. Mwen te la vre. Enben antouka sè m nan, lè manman w voye w, li voye w, li pa voye w al gade a ki la viktwa, li pa voye w al pran enfòmasyon nan men èvè moun nan, poze son pou mwen papa. M pral pran yon bagay la anndan ba ou pou ba li pou mwen tande. Enben ok manman. Sa moun bò isi a fèzè. Kot sa gen la li pa pale moun nan bo fèzè anpil. Pastè, men bay manman w pou mwen, di l konsa l a regle sa l te gen pou l regle a tande. Enben ok matant, m ale wi. Dakò. M te kontan wè w. Salye yo pou mwen tande. Enben ok matant. Pa fè l pale non. Non m p ap fè l pale. Ok. Men ni yo wè ti bouda ti pitit la ap pouse, yo te gentan wè nan li menm pou yo t al esplike l a ki laviktwa. Madan Paswa mele si l pa byen pran, si l pa byen fè leson ti pitit li a. Jan m te panse konpa non li. Ebyen, li gen pou l tounen, e men rès kann nan la. Li gen pou l tounen. Epi, se ide m ki di m fè sa, m kite yo fè anlè wi. Hein? Asi wi. Wi, men bon, se ide m ki di m fè sa, enben kouzen. Sa se pou ou m te pote, m di petèt m ap jwenn ou nan raje a, e m konnen ou pa janm pa la. Ok, ok. Se pou ou m te pote l wi, kouzen. Mèsi wi, paske. Ou konprann? Ou bay mwen anpil wi. M renmen l anpil. Paske ou konnen depi lontan se yon ti pen a zaboka, yon ti bagay m renmen. Kouzen, se mwen, se ou. Fò m ta fè yon ti chita paske. Se mwen, se ou. Wi, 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 depi lontan. Ebyen. Depi lontan, m sonje. Pase manman m te di m jan l t ap viv avèk manman w lan, fò mwen menm avè w toujou viv konsa. Se konsa, se konsa. Ou konprann? Wi, se konsa. Ebyen, n ap viv konsa. Ebyen, e konsa li ye. Mwen depi maten m deyò papa mwen, m pa ka ret ankò non frè m. Non, mwen m prale wi. M ap fin bay ti bagay sa la, pou m lage ti dlo a nan jaden m ale. Ann tou ale non kouzen. Non, m ap fin lage ti dlo non. Gade kouzen, fò m lage ti dlo a. Fò m lage dlo a pou l al wouze jaden an. Madanm ou pa menm konnen si w nan raje avè m. Li konnen, li konnen, li konnen. Ou pa wè manman w nan raje avè m. Non, ban m di w, madanm nan li menm li plis yon bagay jèn. Se mwen. On lè ap vin leve w nan raje a wi. Non, m p ap kite w leve m. M gen lè se avè m. Wi, man Bondye, avè m gen 3 moun avè m. Ba sa yo, ou toujou kenbe yo nan tèt ou. Kouzen, ou konn fò nou bay lamen. Enben, ba l pase anba la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Fò nou wè pou nou pale wi. E, ou konn sa k pase la? Wi, kouzen. Nan semèn nan, papa, 3 7 la. A ben ok, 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 ok. Ok, pa gen pwoblèm, tande. Ok, A ben ok, ok. Fè rapid pou sot nan raje a wi. Wi, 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 wi. Ok. Gade misye, mesye.